Sonje, ti bagay ou fè chak jou yo pi enpòtan pase gwo bagay w ap fè yo pafwa. Kidonk, fè yon efò pou ajoute valè nan lavi fanm sa a, nan tout ti fason posib ke w kapab, e rete tann pou wè kòman fanm sa a ap damou w, kòman fanm sa a ap pè pou l pèd ou. Ou kapab jwenn fanm rèv ou an, fanm ou bezwen an, fanm ou anvi fè damou w lan, si w swiv metòd sa yo ke m pral ba w lan. Premye metòd w gen pou swiv si w vle atire atansyon yon fi a ou menm pou fè l damou w, se fè l santi l espesyal. Trete fanm sa inik nan ti bagay w ap fè pou li, nan pawòl w ap itilize pou w pale ansanm avèk li. Konn kòman pou w pale avèk fanm sa. Trete l diferan de fason w ap reyaji anvè lòt moun. Aji avèk fanm sa avèk bon kè, epi respekte fanm sa. Bat pou toujou fè fanm sa konnen ke li se premye e dènye chwa ou. Pa janm pran fanm sa alejè, menm jan yo di an anglè, Don't take that lady for granted. Don't take me for granted. Fè lwanj pou fanm sa, epi rete tann pou wè kòman w ap pran atansyon fi sa, pou wè kòman fanm sa ap damou w.